chans lan, m al tann vye jou m. M te di gen de bagay otomatikman nou wè ou rive nan sosyete a. Moun ki ankò moun toujou. Nou pa gen lòt chwa. Se fouye yon tou oubyen fè fouye yon tou, chèche chape poul nou. Jou nou wè gang antann yo, gang Dèlma antann l ak gang Petyonvil, gang Petyonvil antann li ak gang Kafoufèy, moun debyen nan tray. Epi jou nou wè près la, ki se miwa sosyete a, wè jounalis ap joure jounalis, jounalis ap chèche fè vyou sou jounalis nan fè mansonj, envante dè zistwa, radyo ap joure ak radyo, nou nan ka. E m pa t panse l t ap rive osi vit. E se te dènyè enspirasyon m. Men m ap vin ak yon lòt enspirasyon la rantre a. N ap sezi wè gen yon jou k ap vini, yon nèg ki te jwe wòl gwo otorite nan peyi Dayiti, ou pral gen pou w rakonte de detay sou istwa kidnaping sa a si nou pa gen, si nou pa fè yon jan, mesye. Se jiwò te direktè lapolis ou pral nan rakonte devan yon gran tribinal. Paske krim sa yo, se yon krim li ye. E gen anpil moun ki met kanson yo nan tay yo, ki di sa yo viv. Gen anpil fanm e genyen ki pa gen kouraj, ki tou. Gen yon bagay m ap di la ki fò. E sa m ap di a se yon enspirasyon ke l ye. M sonje m te enspire konsa avan ke m te lage sa.